Lè w pati nan, lè w gade nan pati agoch la, sa yo, se, yo rele sa browser, se la ou jwenn tout kategori son. Lè m klike sou li, w ap wè li ouvri yon lòt expanded, so, yon expanded folder nan adwat lan. Sa vle di ke sa yon seri de son ki gen ki la, si m klike sou li, m ka jwenn automatic feedback. Wè. M jwenn automatic feedback. Sa se pati drum. Wè. Lòske edit bouton an, li pèmèt ke ou kapab defèt yon bagay ke ou te fè, ou gen pati file la, ki pèmèt ke ou kapab save si w ap travay sou yon project oubyen ou ka enstale package, si ou ta achte yon folder son nan men yon moun, se la ou ka ouvè li pou ka enstale li pou itilize sou Ableton. Ou gen bouton create lan ki ka pèmèt ou kreye, si m klike create on audio track, w ap wè li pral kreye yon lòt channel la pou mwen. M gen pati opsyon an, pati opsyon sa la, se li menm ki pèmèt ke m kapab fè yon seri de bagay tankou troubleshooting, si m klike sou preferans, si toutfwa ke mwen genyen yon MIDI controller m ta vle set up, m ka annik klike sou pati sa la, l ap tou ouvè li pou mwen. Si m bezwen tcheke troubleshooting audio, m klike audio, m tcheke audio interface, tankou nan ka pa mwen, mwen genyen Audio Box 96. Sa vle di ke tout bagay bon pou mwen paske se la m vle input mwen an soti pou audio an. Ok, nou ka retounen sou li ankò a nenpòt ki lè. Sa vle di ke nan pati sa yo la, ou wè m gen 1, 2, 3, 4 channel. Sa se, premye a se yon MIDI channel. Tap tempo, nou genyen tempo la. Si m ka annik klike sou li, m pouse mouse la monte, desann, pou m chanje li. Epi tou la, sorry, m genyen note nudge down, m pa twò si sa sa vle di. Epi tou, an nou la, si toutfwa ke ou vle chanje tempo, ou vle chanje tan, nonb de tan ke ou gen, w ap jwe mizik lan, si se yon mizik a 4 tan, yon mizik a 2 tan, a 3 tan, sa se kote ke ou kapab chanje nonb de tan ke ou vle pa mezi ke ou vle jwe mizik ou an. Epi tou sa se pati sa pou tempo, ou kapab itilize sa pou ka, pa egzanp, si m peze play, ou ka tande tempo sa l ap jwe an akò avèk kèlkeswa kantite ou te mete sa. Men, se pa tempo m di vle di sa, se metronome. Metronome nan li menm li ap jwe according to the tempo you add here, ou mete la. Epi tou sa se barre de mesure. Sa vle di ke sa jis endike w ke lòske ou peze record, Ableton li menm, li ap ba, l ap pran yon barre de mesure pou li kontwole jis avan ke recording nan kòmanse. Li ba w tan si w vle chanje l, si w vle mete l 2 bar, ou vle mete l 3 bar, li depann de ou menm. Nonb de tan ou bezwen, si e gita w ap jwe, ou vle gentan pran gita pou ajiste w, sa w fè a, si e deplase w ap deplase pou al nan mikwo li, ou ka set up li konbyen bar ou bezwen jis avan ke recording nan kòmanse. Epi tou anlè a la a, ou gen yon pakèt lòt opsyon, ou gen play, ou gen stop, ou gen record. Epi tou la, la tou ou gen otomasyon arm, ou genyen yon pakèt lòt opsyon la ankò. Sa ki pi enpòtan yo, pa egzanp, sa, bouton sa, si ou vle kreye yon loop, se bouton sa ki ka pèmèt ou kreye yon loop, paske li se yon loop switch. Epi tou, youn nan bagay ki vrèman enpòtan, lè w gade nan ti kare anba la, w ap wè prèske tout sa m klike sou li, w ap wè gen yon enfòmasyon parèt anba la ki fikse je w nan pati sa la. Lè m mete mouse la la, w ap wè l gentan di m track activator. Epi tou, si sa off, si bouton sa off, lè m vini la, si bouton sa off, li toujou fè menm bagay la, li toujou fè menm bagay la, men li pi enpòtan, li plis espesifik lòske ou genyen li on la, l ap jis repetitiv. Epi tou nan pati sa la, sa se pati pou efè, tankou reverb, delay, master. Ou gen pati sa la ki se draw mode, ou gen pati sa la ki se pou MIDI controller, computer MIDI keyboard, si toutfwa ke ou vle itilize keyboard sou, ou si toutfwa ou vle itilize touch klavye keyboard ou a kòm MIDI controller, epi tou sa, li menm li jis, li se pou key. Si ou vle itilize MIDI, ou jis seleksyone MIDI, etc. Aktyèlman la, nou nan pati sa, li rele session view. Ou ka chanje pou al nan arrangement view. Ok, m konnen ou bezwen konnen kijan pou anrejistre mizik. Pou anrejistre mizik sou Ableton, ou bezwen premyèman, lè ou ouvè Ableton, li ouvri otomatikman sou Session View. Ou jis bezwen chanje sou Arrangement View. Lè ou rive nan Arrangement View an, pa egzanp, si m vle anrejistre yon audio track, m klike sou audio track, pandan w klike sou audio track, ou make sure ke si w vle ou ka set up monitor a la, m gen mikwo m nan plug nan monitor a. Yes, yes, yes. Can you hear me? Yeah, ou ka tande m la, m plug monitor a, si w vle ou ka mete sou auto, oubyen ou ka mete li sou off. Si w mete li sou off, ou p ap tande anyen, sa vle di ke ou p ap gen monitor. Sa se, si m mete back sou session view, w ap ka wè l la. Sa se monitor. Li ka in, li ka auto, li kapab off. Men pi bon opsyon an, se lè w mete l sou auto. Lè w mete l sou auto, lè w ap jwe, lè w ap pale nan mikwo a, ou p ap tande, men lè w fin rekòde, pandan w ap rekòde, w ap tande, epi lè w fin rekòde, w ap ka toujou tande tou. Si w mete li sou in, kounye la, w ap kapab monitor pandan ke w ap pale. Men si w mete li sou off, w ap pale, ou p ap gen okenn sinyal ki monte. Si w mete sou auto, w ap pale sèlman pandan w ap rekòde, w ap ka tande. Kounye a, si toutfwa ke ou pa ta jwenn son, a kwè m te pale de sa, ou ale sou opsyon, si w ta bezwen fè kèk troubleshooting, ou ale sou opsyon, epi tou ou ale sou preferans, ou ka set up audio, ou ka link MIDI controller, ou ka fè yon pakèt bagay la, library, ou ka fè tout setup sa yo e nan pati preferans lan ou ka jwenn yo. Kounye la, m ap retounen sou arrangement view an, m vle rekòde yon pati vokal. Pou anrejistre yon audio, nan ka pa m nan mwen gen yon mikwo ki kontwole. W ap gade nan pati agoch, lè w fin klike sou audio track la, lè w gade nan kwen adwat la, w ap wè yon ti bouton nwa. Lè w klike sou li, l ap vin wouj, sa vle di ke li prè pou li rekòde. Pou m rekòde, pou mwen rekòde, m ap jis bezwen klike record sa anlè a, lè m fin sa. Tout de bezwen limen ansanm, bezwen sa. Yon maten, mwen mennen w ayewopò. Yon men te pouse m, paske jou sa m pa t vle w ale. Ou te tèlman sere m, mwen di cheri se pa yon adye. Avyon an dekole, santi se nanm mwen ki vole. 2 èdtan pa menm pase, ou rele m, ou te kriye, ou te santi ou panike. Sa vle di ke se konsa ke ou ka fè li. Yon maten, mwen mennen w ayewopò. Yon men te pouse m, paske jou sa m pa t vle w ale. Ou te tèlman sere m, mwen di cheri se pa yon adye. Avyon an dekole, m santi se nanm mwen ki vole. 2 èdtan pa menm pase, ou rele m, ou te kriye, ou te santi ou panike. Yo, sa vle di ke sa se sa mwen fèk sot record. anrejistre a. Se konsa ke ou kapab anrejistre. Si toutfwa ke ou vle anrejistre pou lòt chanèl la, ou jis klike sou chanèl sa, pa egzanp, ou jis klike sou li. Epi tou, ou peze ti bouton sa pou kapab anrejistre. Lè w fin peze ti bouton sa, li limen, ou jis peze sa apre. Yon maten, mwen mennen w ayewopò. Yon men te pouse. Paske jou sa m pa t vle w. Ok, kounye la, poukisa ou wè pandan ke l ap jwe la, m pa gen anyen ki anrejistre? Se paske nan dezyèm pòt, nan audio track sa la, li sou dezyèm tou ki sou audio interface mwen an, alòske m pa gen anyen ki konekte ladan, pandan m ap anrejistre la, li jis parèt vid, se jis yon tès ke l te ye pou m te montre w. Sa vle di ke si ke w pa gen anyen ki konekte sou chanèl la, ou peze record, sa vle di ke l ap jis pase blanch paske li p ap jwenn sinyal. Lè w gade la, si w gade, lè w ap gade la, w ap wè nan 1 an, li montre m yon ti limyè ble, li green. Lè w gade nan nimewo 2 an la, w ap wè li parèt nwa, sa vle di ke pa gen okenn sinyal ki antre ladan li. Kidonk, se konsa ke w ka fè yon seri de troubleshoot pandan ke w ap anrejistre. E si toutfwa ke ou pa vle pati sa a, ou ka sèlman highlight li, epi tou ou peze backspace, li delete, wè, tout bagay bon kounye a. Yon lòt trick ou ka fè, pa egzanp, ou wè m gen 1, 1, 5, jan l ye a, m pa fin twò renmen l jan l ye a, paske ou pa fin twò gen kontwòl anyen, ou ka klike nan ti espas anlè sa la, epi tou kòmanse drag it, drag it, pou eseye fè l pi gwo, paske l te twò kondanse, pou kapab gen plis kontwòl, plis view. Men kounye la, l montre m, pa egzanp, si m retounen, m retounen la, w ap ka gade, w wè m gen 1, 1.2, 1.3, 1.4, jiskaske m rive nan 2. M plis renmen l jan l ye a la kounye la, paske m gen plis kontwòl li. M gen plis kontwòl li jan l ye a. Pandan sa seleksyone a, m ka jis delete li. M delete li. M ka eseye re-rekòde ankò kounye la pou wè. Make sure ke sa, se sa ki limen. Make sure ke se sa ki limen. Epi, m jis peze record. Yon maten, mwen mennen w ayewopò. Yon men te pouse m, paske jou sa m pa t vle w ale. Ou te tèlman sere, mwen di cheri se pa yon adye. Avyon an dekole, santi te nan mwen ki vole. Yon maten, mwen mennen w ayewopò. Yon men te pouse m, paske jou sa m pa t vle w ale. Ou te tèlman sere m, mwen di cheri se pa yon adye. Avyon an dekole, santi te nan mwen ki vole. Yon maten, mwen mennen w ayewopò. Wi, sa vle di ke ou ka fè tout sa, si m vle, m ka parèt la, mwen di, undo record, pou m kapab clean li. Sa vle di ke m te fin kouvri li, Yon maten, sa vle di mwen ke mennen w m jis ayewopò. etire li. Swete ke Swete ke videyo sa li menm li ede ou kapab kòmanse anrejistre, malgre ke demonstrasyon ke mwen fè a, mwen itilize yon mikwo, men kèlkeswa enstriman ke ou genyen, ou pran ou itilize pou kapab fè setup sa, egzanp sa yo m pran, m swete ke yo kapab ede w pou ka kapab kòmanse anrejistre mizik ou dirèkteman. M t ap eseye fè videyo sa, kòmsi m ta di w, jis yon sèl kout kle, e se sa k fè ke ou ka remake gen kèk ti iregilarite. I'm sorry pou tout ti sirèt ke m fè.